Si w gen yon fanm ou pa ba l lajan l al koke sou ou paske se sa l t ap fè. Exact le garçon! Ou pa ka gen yon fanm dèske w pa ba l lajan pou l al koke sou ou. Oh wi lè m pa ba l lajan an kisa m pral fè? Yon lòt nèg pral ba l lajan pou mwen, li pral koke sou mwen. Paske w gentan konn kiyès ki nan men w fòk ou degaje w pou al vòlè pou ba li. Woy! Menm ke w pa genyen fòk ou leve avèk yon zam pou al kase kay pou ba li. Paske yon fanm ki avè w li renmen w menm ke w pa ta fè w de twa semèn ou pa ta ba l lajan, ki pwoblèm ki gen nan sa? Efektivman vre sa, li ak yon pakèt reyalite. Si kounya nou vin rezone, nou vin admèt, si nèg la pa gen yon goud n ap avanse avè l, mwen m ap admèt tou mwen menm pou m di yow, si fanm nan dakò avanse avè w, kit li gen lajan, kit li pa gen lajan, ou sipoze fè vi w avè l. That's set. Le pli souvan gen anpil nan nou menm, men kijan n fè l? Nèg ki ede n peye lekòl la, nèg ki depanse pou nou an, nèg ki etire n nan labou an, kou n sòti tèt nou, nou wè yon moun ki nan menm nivo avè nou. Nou te gentan wè moun sa nan yon nivo ki twò ba pou nou. Ok? Mwen menm m di nou sa, si nou wè m pa pale, se fanmi m ki koz m pa pale. Men m gen bagay pou m ta pale soti la, al Ayiti a pye, pase Panama, tonbe Meksik, sot Meksik ale Tapachula, Tijuana, Texas, California, this that. Dayè pifò zanmi m genyen, sa w wè m di yo pa pral rive sou yo, pou ki rezon? Paske yo renmen travay.